Ou menm ki ap swiv nou, di m, èske sa Kolonèl di a, èske sa Bob Kayou di a, si ale Wendy ak Vinil sanble? Ou menm ki ap swiv nou, si dezyèm track Wendy lage a pa bon, si l bon di nou sa nan kòmantè, si l bon tou, si w renmen l, si w se yon chinwa, si w se yon chinwaz, di sa nan kòmantè, di nou Wendy pete plafon ankò. Pou mwen menm, daprè analiz pa m, dezyèm track la, premye track la te bon bagay. Wè sa m di w, analiz pa m, pou mwen. Paske imajine w, e fanatik yo tou te swaf Wendy, paske Wendy prèske, Wendy sot fè yon ane li pa janm fè videyo, li pa janm soti yon pakèt bagay. E fanatik Wendy yo, nou konnen fanatik Wendy yo fidèl ansanm avè l. Dayè se yon atis ke jenerasyon pa nou an renmen anpil, ou wè sa m di w. E nou te swaf Wendy, nou te swaf, sof ke nou wè videyo a kote l t ap vide ti dlo pou fanatik yo, paske l te di fanatik yo te swaf, ou konprann? E ou menm, si dezyèm track la pa gou nan dyòl ou menm jan avèk Kolonèl ak Bob Kayou, di sa nou nan kòmantè. Di sa nan yon kòmantè, pou mwen, Wendy pete plafon nan dezyèm track la, di novo ankò. Li pete plafon, yon videyo tèt chaje kote Wendy lage yon tenis ki vann 1150 dola ameriken. Fanatik yo pran entènèt la pou yo ak tenis sa, yo di tenis sa ka fè nenpòt 3 videyo Bob Kayou ak Kolonèl. E nèg yo di Bob Kayou ak Kolonèl pa t janm konn met rad sou li, pa t janm konn met bagay nan pye yo mezanmi. Fanatik Wendy, fanatik Wendy yo pran entènèt la, y ap blaze Kolonèl ak Bob Kayou paske nèg sa yo p ap janm lage yon 1150 dola ameriken nan yon tenis. Nou wè tenis sa kòmanse pwodui bò katredal tou mezanmi, gon pakèt fake tenis nan tenis sa ki kòmanse ap pwodui. Ou konnen ti jèn yo depi yon bagay fèk tonbe fòk yo genyen l. E gon pakèt fake k ap fèt bò katredal. Mwen anpil ti jèn kòmanse gen fake yo bò katredal. Mezanmi fò m di nou tenis lan pran entènèt la pou li. Tenis sa vann 1150 dola. Ok. Li vann 1150 dola ameriken. E ou menm ki ta vle gon tenis konsa, ou ka pran l sou entènèt la tou al dè pri l. Ok. Li vann 1150 dola. E pou mwen, Wendy byen pase nan videyo a. Videyo a, fò m di w videyo a, m vrèman renmen videyo a. Videyo a rive sou mwen a tout kè. Paske videyo a vrèman enteresan. E mizik la tou, pawòl yo. Nèg yo annik tande mizik la, yo pa byen pran sans mizik la. Y annik di l pa gou nan djòl. Pou mwen, Wendy, chapo ba Wendy King. Anpil respè, ou pete plafon ankò. Chapo ba, sa demontre ke ou se mèt rap kreyòl la vre. Depi w pa la, pa gen chalè. Ou annik vini rap kreyòl la ap pete plafon.